Mwen salye nou tout. Mwen menm ankò, Joanne Guiassin. Jodi a, n ap toujou pale sou menm tèm nan, men ki se kansè, men n ap abòde l sou yon lòt ang, ki se yon fanm ansent ki ta gen yon potansyèl kansè nan tete. Kisa li dwe fè? Nòmalman, sentòm yo, yon fanm ansent, sentòm ke m te bay yo, sentòm ki konn egziste, ki te kapab alète yon fanm pou l ta al wè yon pwofesyonèl pou l wè èske l fè kansè nan tete. Donk, menm sentòm sa yo, gwo doulè oubyen tete an di, etsetera, gen fanm ansent lan genyen l tou. Men, nan ka fanm ansent lan genyen l epi kòman l kapab detekte l. Donk, li menm pandan l al wè pwofesyonèl matronal lè l ap anrejistre gwosès li oubyen pandan peryòd kontwòl l ap gen avèk pwofesyonèl sa, l ap fè l konnen sa. Epi, matronal li menm, avèk ekspètiz pa l, l ap detekte pou l wè si li ka al voye l fè yon egzamen ki pi avanse, ki se ka yon ekografi, pou kapab wè kòman tete an ye. Donk, nan ka sa, pa gen ankenn pwoblèm, men sikolojikman palan, yon fanm ki ansent epi ki gen sentòm ki parèt pwobab pou l ta gen kansè nan tete, l ap afekte li anpil. Donk, pa gen asòti de la. Men, ou menm tou ki gen 40 lane, ki fin fè yon timoun, donk, menm ke aprè yo di w depi w gen 40 an fòk al fè mamografi, donk ou pa bezwen fè tèt cho, aprè peryòd alètman an, ou kapab al fè mamografi an. Men, pandan ke w ap bay lèt lan, ou p ap ka fè egzamen ki rele mamografi an pou fè prevansyon sa a tan. Donk, li enpòtan pou nou konnen ke kansè nan peryòd gwosès yon moun se pa yon bagay ki fèt souvan. Men w plis jwenn ka sa nan fanm ki fè pitit nan trantèn yo. Men se pa yon bagay ki fèt souvan, donk nou pa bezwen enkyete nou pou sa. Men si toutfwa pandan nou ansent tou nou wè gen kèk sentòm ki anòmal, toujou pale avèk matrona oubyen pwofesyonèl k ap resevwa w lan, oubyen fasilitatè oubyen fasilitatris k ap tradui pou ou an, sa vrèman enpòtan. Mwen renmen nou plis toujou paske m wè nou pote plis enterè nan mesaj mwen yo, paske chak jou m plis jwenn kesyon e divès k ap poze e k ap pote. Men kòm m te chwazi pandan peryòd ke m gen tan an pou m te fè videyo sou plizyè tematik sou zafè kansè, donk se poutèt sa m pran tan pou m fin dekòtike sijè sa nan sans sa e pi byen pou nou epi pote plis presizyon pou n konprann li pi byen. Alò, m ap di nou, videyo m yo ap toujou disponib sou kanal YouTube mwen an. Donk, abòne, ale kote k di suscribirse, epi sou ti klòch lan, ou prale aktive todos, paske depi videyo a m fè l, m ap lage l sou YouTube, e ou menm w ap kòmante l, pataje l avèk lòt moun toujou. Mèsi anpil, se te avèk nou menm Joanne Guersin ki prezante platfòm Info Salud. N ap fè pwomosyon e prevansyon pou sante. Ansanm, la santé c'est la richesse e nou vle rete an sante pou n ka fè anpil bagay, pou n ka reyalize rèv nou, pou rèv nou, pou fanmi nou, pou kominote nou, pou tèt nou, epi pou sosyete, pou limanite tou, ou pa janm konnen, paske fòk ou reve gran. Mèsi tout moun pou rete branche pou yon pwochèn videyo.